Yo, m pa t la, m te aleka, m te yon ti jan ekate timoun yo, epi lè m vin, lè m wè se imigrasyon. M parèt, epi m pa pale espanyòl, men m te ke de mo ansanm avè yo, epi yo y ap mande papye. Lè yo mande timoun yo papye, epi timoun yo ap bay papye. Y ap bay papye, epi lè m kòmsi m vin, yo vin mande m papye, m antre anndan machin nan, m bay papye a. Epi gen youn nan mesye yo ki mande m papye machin nan kounya. Bon, m ba l papye machin nan. Li gade papye machin nan, li wè machin mwen legal. Li gentan al sou telefòn li, l al klike tout bagay pou li gade tout enfòmasyon de machin mwen an. Li wè machin nan legal, machin nan sou non m. Li repoze m kesyon an, li mande m èske se machin mwen machin nan ye. M di l wi, e machin mwen. Li di èske se mwen k achte l? M di kòman si se mwen k achte l? Li pa ka kwè. Li pa ka Li mande m èske se mwen k achte machin nan, li mande m èske se pou mwen li ye. Kòmsi nan tèt li, li genlè pa kwè ke jan, kòmsi li wè m sanble, m pa konnen si li wè m sanble yon timoun, li pa kwè ke machin nan, li oblije al klike pou l al chèche, paske li se youn nan moun, m pa sonje kòman yo rele moun sa yo non Sendomeng, kòmsi depi yo, kòmsi depi yo kanpe machin, depi machin nan legal y ap konnen, si l pa legal y ap konnen. Mwen t al chèche pou l wè si machin nan legal. Li wè machin mwen legal, machin mwen sou non m nòmalman. Li vin repoze m kesyon, èske machin nan se machin mwen li ye? M di, wi, se machin mwen li ye. Epi li pran moun yo, li pran timoun yo. Kòb pou m ta peye pou timoun yo, li fè m peye nenpòt 3 ou 4 fwa lavalè pou m peye l, pou l reban m timoun yo, pou l pa mennen yo nan imigrasyon. Ou konprann? Alò, se kòmsi menm si yo konnen yo rasis, men yo konnen gen Ayisyen ki ka viv nan peyi yo, e gen Ayisyen ki viv pi byen pase yo, ki gen mwayen pase yo nan peyi yo. Sa se si. E youn nan bagay ki fè m mal anpil, lè mwen kòmsi si m te nan peyi m, ki eksplwa m t ap fè, epi m vin kokobe kò m yon kote la, but, yo, yo, bagay sa fè m mal anpil. Gen anpil lajan. Imajine w, Sendomeng, ou pa rantre. Se depans w ap fè. Ou fè tout vi w ap depanse lajan pandan ke ou pa gen kote w ap rantre sa w ap depanse an. Vwala. Pa gen kote w ap rantre l. Pa gen kote w ap rantre sa w ap depanse a, but ou just rete w ap envesti, w ap envesti nan peyi yo a, san ke w pa gon rantre vrèman. Ann serye, mezanmi. Ann serye. Tout lajan sa yo, pandan 2 zan la, pou lajan ki pase nan Sendomeng, Ayisyen ki pase nan Sendomeng, nou t ap gentan reyalize yon pakèt bagay lakay nou avè l. Nou t ap gentan fè yon pakèt bagay. Pou biznis Ayisyen ouvri nan Sendomeng la, si Ayiti biznis sa yo ouvri, ou wè valè ti jèn ki t ap gen travay nan men yo, ki t ap gen yon bagay nan men yo y ap fè? Si e te Ayiti moun sa yo te ouvri biznis sa yo? Gen moun ki pa ouvri biznis Ayiti, se pa yon sèl bagay wi, paske yo konnen yo ouvri l nan 3, 4 mwa l ap kraze. L ap kraze. Y ap fè dechoukay, y ap kraze l, sa k fè yo pa ouvri l. Bon, ou panse ke si peyi nou an te gen sekirite, tout biznis sa yo Ayisyen ap ouvri la, ou panse pa Ayiti yo t ap ouvri? Pil restoran, pil estidyo, pil bagay k ap ouvri la yo. Se sa. Antouka, ann pran men nou, ke leta peyi an repanse bagay yo, paske jèn yo fin ale. Ou imajine w kantite jèn nou genyen ki mouri nan wout Chili, Brezil, nan wout Meksik, nan wout Panama, valè moun nou genyen ki mouri, jèn ki mouri, ki te ka itil peyi an. Nou pèdi yon pakèt jèn. Malgre sa, sa pa fè leta ni cho ni frèt. Pou l ta di, sètase, ann kite moun yo viv nan peyi yo. Si m pa kapab, m prale, m ap kite yon lòt ki kapab vin fè travay la pou mwen. Men fò nou gen konsyans. Nou gen yon bann leta Twitter depi yon dram pase yo fin fè yon tweet, yo fini a sa. Yo fini, yo fini, e sa k pèmèt, e sa k vi an. Antouka, timoun, m panse ke, bon, nou fè yon bèl rale, yon bèl deba sou bagay sa. Nou gen dwa pa ka di plis, m panse si chak moun fè yon live yo pale de sa, l ap itil, l ap itil peyi a.